Bonjou, bonswa ak tout mond lan. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Kòm ou konnen deja, se zanmi w Jeff, jodi a, ki pote yon nouvo videyo pou ou, ki pral pale w de aksan. Kote ke aksan ki genyen yon gran enpòtans nan lang pòtigè a, sitou lè w ap fè lekti. Chèche yon zanmi, mete l ansanm avèk ou, epi pwofite de ti moman sa. M panse l ap itil ou anpil paske li gen rapò avèk sa ki rele konesans. Mèsi. Bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade. Spesyalman avèk ou menm ki pran tan pou pase ti moman sa ansanm avèk nou. Alò, kòm ou konnen deja, non pa m se Clerveau Jephté, nou la pou nou kontinye sou menm sijè a epi avèk menm ideyoloji a. Kòm mwen te pale nou deja nan videyo presedan yo, nou te pale de aksan, de 4 aksan ki plis frekan nan lang pòtigè a e ke ou plis rankontre, sitou lè w ap fè lekti. Alò, 4 aksan sa yo, e la nou genyen 2 aksan. Kòm nou te gentan bay eksplikasyon deja sou videyo presedan an, si ou pa t ko gade l, mwen envite w gade l paske li trè enpòtan pou gade l jis pou ka genyen yon pi bon konprann sou egzèsis sa ke nou pral fè a. Ok, sa se acento agudo, acento agudo, kòm ou te konnen deja, e li toujou la, ki se aksan egi nan lang kreyòl la. Alò, nou te gentan bay tout detay sou li, sou ki wòl li, kisa li la pou l fè, e kijan ke ou kapab itilize l. Pou nou pa pèdi twòp tan, e pou videyo an pa dire plis, alò, n ap sèlman fè yon ti pase sou li, epi sou yo chak, epi n ap sèlman fè lekti ansanm avèk ou, epi di w kisa chak mo sa yo yo sinifye. Pa bliye kounye a nou ap atake sa ki gen rapò avèk lekti, sa vle di nou vle plis baze sou sa ki gen rapò avèk lekti. La nou gen acento agudo, ki se aksan egi. Nou gen egzanp, jan m te di nou nan eksplikasyon yo, ou sipoze trennen, eksetera. La, se chá, whisky, farmácia, pó, epi pá. Chá, whisky, farmácia, pó, epi pá. Pá. Pá, li sinifi pèl nan lang kreyòl la. Pèl, sa vle di pèl, lè w ap pele, eksetera. Alò, n ap bay yon ti, n ap kontinye lekti a, jis pou nou pa twò pèdi. Sa, se aksan til la. Nou te gentan di w kisa ke li fè, ki wòl li, eksetera. Alò, aksan til la, li plase souvan sou tèt A epi O. Men li plis pa plase souvan sou tèt A a olye ke li plase sou tèt O a. Se yon bagay ki trè ra. Alò, lè li sou tèt A a, ou pwononse tankou an. Piga w bliye ke nou te pale avèk ou, nou te di w ke aksan sa li menm, li se yon aksan ki totalman nazal. Sa vle di, nan nenpòt mo, sou tèt, nan nenpòt mo ou wè ki gen rapò ansanm avèk li, ke mo sa li menm, li ap sòti nan nen w. Pa egzanp, sabão, maçã, rã, pão, mão, epi pan. Sabão, maçã, rã, pão, mão, epi pan. Ann retounen la, ki se acento agudo an, ki se chá a. Chá a, li menm, li sinifi te. Li genyen pou sinifikasyon te. Pa egzanp, te ou bwè, Le maten, ou pran fèy, ou bouyi, eksetera. Sa se wiski. Wiski an li menm, e mo an ou deja wè li sanble avèk mo wiski. Sa vle di, li deja ba w aparans e avèk siyifikasyon an. Men se vrèman wiski, sa w konn bwè, alkòl, eksetera. Farmacia. Farmacia ou gentan wè ke li gen menm sans avèk famasi. Se vrèman famasi. Pò, ki se poudre. Epi pa, ki se pèl lan, sa ou konn pele an, menm jan m sot di l. Nan aksan chiw lan li menm, ki se aksan tit, nan lang kreyòl lan, la ou jwenn an, epi ou jwenn anw, menm jan ou te jwenn manw, ki se men. Sabanw, ki se savon lave. Genyen masan, ki se pòm. Han, ki se grenouy, oubyen m kapab di krapo nan lang kreyòl lan. Nou genyen panw, ki se pen. Nan, ki se non. Swiv pou wè ke mo sa li menm li plis sòti e nan nen, m kapab di se yon mo ki pirman nazal. Nan, epi nou genyen pan, ki se pan, e bèt ou rekonèt ki se pan nan lang fransè e nan lang kreyòl la tou. Dakò. Kontinye, la a, nou toujou gen menm aksan an, men sa se de dènye aksan ki te rete yo. Alò, la a, ou jwenn aksan sikonflèks la, ki se acento circunflexo, menm jan ke nou te di l nan videyo pase yo. Nou te deja bay tout detay sou li, ki wòl li, kòman li fonksyone, e poukisa l la. Aksan sikonflèks lan li menm, nan lang pòtigè a, ou jwenn se sèlman 15 pousan mo, 15 a 20 pousan mo ki ekri avèk aksan sikonflèks la. Alò, la, ou jwenn egzanp tout mo sa yo. Men, lang pòtigè a, li ba ou yon avantaj ki genyen anpil mo ki vrèman parèt sanble, ki vrèman sanble, paske otomatikman ke yo parèt sou li, w ap gentan wè, otomatikman w ap wè de ki mo, ki mo sa ke li menm li vle pale. Tankou la, ou jwenn silêncio. Silêncio, la ou gentan wè ki mo sa, li siyifi silans. Estômago, ki se estoma. Mês, ki se mwa. Epi câmera, ki se kamera. Men kamera a tou, gen yon lòt objè ke mo câmera ke li idantifye, ki se gwo objè tankou chanm fwad yo, ke yo itilize pi souvan nan sipèmache pou yo kapab refwadi oubyen konjele vyann avèk tout lòt pwodui ke yo konnen ki perisab. La, nou jwenn aksan grav lan. Aksan grav lan, se yon aksan ki pa vrèman endepandan, ke ou jwenn li sèlman lè ou genyen yon kraze. Aksan grav lan la, ki se acento grave, ki se non aksan an, men kraze a li menm, li sòti dirèkteman nan règ gramatikal, e pou w kapab jwenn li, ou genyen yon prensip, genyen yon mach a swiv. Alò, kraze an, pou w kapab jwenn yon kraze, pi souvan, se lè ke ou genyen yon prepozisyon epi yon atik. La, lè de sa yo, yo rankontre, yo fè yon fizyon, la yo vin ba ou A kraze an, ki se A avèk aksan grav lan sou tèt li. Konsa, li kapab sengilye, e konsa tou, li kapab pliryèl. Men lè li pliryèl, fason ke ou pwononse S lan, li vin parèt yon ti jan difisil. Gen moun ki di az, gen moun ki di aj. Sa pral depan nan ki eta ou ye e avèk ki jan de moun ke w ap pale. A kraze an li menm, souvan tou, ou jwenn li nan lokisyon feminen yo ki se konjonktif oubyen prepozitif. Alò, le pli souvan ou jwenn li tankou à direita, ki se adwat, à esquerda, ki se agoch, as pessoas, ki se moun yo, epi às pressas, ki se près yo, epi à noite. La a, souvan, devan mo sa yo, ou toujou jwenn A kraze an. Nou gen pou nou pote yon videyo ki baze sèlman sou li, men pou nou evite twòp dirabilite, nou bay yon senp ti enfòmasyon sou li, lè ke w wè l pou kapab konnen ke kisa li ye e kisa ki wòl li gen pou l jwe. Mèsi avèk ou menm ki toujou pran le tan pou gade videyo sa. Epi n ap di w mèsi nan yon pwochèn videyo. Tchao!